Bondye beni nou, gras Senyè m nan kouvri nou, se yon plezi, se yon jwa. E aprè plizyè mwa, m pa t kapab voye leson dominikal la akoz kèk ti difikilte ke nou t ap rankontre. Men, kounye a, Bondye pèmèt ke nou jwenn chans pou nou kapab prezante nou leson sa a, e nou kwè nou va kontan e nou va beni, gras Senyè a va ankò vide sou nou d'une façon surnaturelle. Se toujou frè w, Jean Lucksène, se nou menm ki la sou tab kontwòl la, nou la pou nou kapab ede w mye konprann la parole de Dieu atravè leson dominikal. N ap pwofite di nou, nou gen yon lòt nimewo, nou tou mete l la a, se 48 91 37 18 24. Ok. M ap reprann ankò, 48 91 37 18 24. Donk, se nan nimewo sa a nou kapab ekri mwen, se ladann n ap jwenn mwen kounye a. Paske nou stab Brezil aktyèlman. E lòt nimewo a, li pa an fonksyon. Li pa an fonksyon ankò. Nimewo sa a, se li menm nou genyen e kòm nimewo piblik ke tout moun kapab kominike ansanm avèk mwen. Nenpòt dout, nenpòt enfòmasyon, w ap jwenn, w ap kapab jwenn nou nan nimewo sa a. Epi pa bliye nou genyen yon kou tewoloji nou fè an liy, donk ou menm ki ta enterese, ou kapab mye konprann Labib, ou kapab ekri m nan menm nimewo sa a, epi n ap ba ou tout enfòmasyon. Kou a dire 3 zan, w ap jwenn liv, devwa, epi lè w finalize kou a konplè, w ap jwenn yon diplòm. Si w ap viv Brezil, n ap ka òganize yon gradyasyon ansanm avèk ou. Donk, pa ezite fè sa, rele nou, epi konsa n ap kapab ba ou tout enfòmasyon nesesè. Epi, n ap pwofite di nou tou, nou gen yon albòm mizikal ke nou pral, avan lontan, premye mizik la ap kòmanse sòti. E se yon albòm ki pral beni nanm ou anpil. Donk, w ap jwenn li sou kanal sa a, men kanal prensipal la, se, m ap gentan ban nou kanal prensipal la. Kote n ap jwenn tout albòm nan nèt. Alò, se premye a nou pral sòti, epi n ap sòti youn apre lòt. E se yon temwanyaj ki gran. Se yon ministè ke Dye ban mwen depi m timoun, men m pa t janm jwenn opòtinite pou m te kapab devlope ministè sa. Donk, se nou vin jwenn opòtinite a jis nan 43 ane. Depi m timoun, wi, jis nan 43 ane. Sa ye nou jwenn pèsistans ladan l. M pa janm dekouraje, m toujou ap ekri. E chak enspirasyon ke Dye ban mwen, e Dye ouvri pòt pou nou kapab kòmanse fè mizik sa yo touche kè tout moun sou latè. Donk, nou kwè nan semèn sa a, oubyen semèn k ap vini an, n ap deja gen premye mizik lan ki disponib sou tout kanal YouTube nou genyen yo. Epi nou mande yo apui, fè sa, e sipòte, epi fè lòt moun jwenn li, konsa w a fè mesaj yo rive pi lwen. Chak sa nou voye, toujou kopere avèk nou. Pataje yo avèk lòt moun, kit se etid biblik, kit se mesaj, kit se mizik, kit se leson dominikal ou kou tewoloji, fè sa. Paske lè w fè sa, w ap pèmèt ke travay la grandi plis, w ap pèmèt ke plis moun tande mesaj pawòl Senyè a. Donk, nou te vle ba w ti anons sa a, e nou kwè Senyè a p ap sispann beni w d'une façon surnaturelle. Pa bliye di nou ki kote w ye, ki kote w ap swiv nou. Nou kapab toujou kite yon spesyal salitasyon pou ou. Nou pral priye kòm dabitid pou nou toujou bay Bondye premye plas. Senyè, nou di w mèsi. Mèsi pou gras ou, mèsi pou sa w fè, sa w ap kontinye fè pou nou. Nou di w mèsi paske w pèmèt ke nou jwenn chans, nou jwenn gras, nou jwenn privilèj pou nou kapab la ankò sou tab kontwòl sa, pou nou kapab vin ba ou glwa, nou kapab ede pèp ou a mye konprann pawòl ou atravè leson dominikal. Donk, nou mande ke Sentespri ou kapab anvayi yo, ke Sentespri ou kapab touche chak frè, sè ki pral tande leson dominikal sa, kèlkanswa peyi yo ye, ou va fè entèvansyon nesesè nan lavi yo. Nou sot priye w konsa, dans le nom de Jésus notre Sauveur, nous qui vivons et qui avons régné au siècle des siècles. Amen. Alelouya. Gloire à Dieu. Nou pral demare la ankò avèk leson dominikal 5 jiyè 2026, premye leson nan mwa jiyè a. Anpil fredi wi bò isi a la Brezil, anpil fredi. Se pa jwèt, men nou oblije, n ap bwè fredi a, n ap bwè fredi a. Di m kòman sa ye pou ou menm tou, ki kote w ap swiv nou? Èske w nan chalè oubyen èske se fredi w ap pran tou? Ebyen nou genyen leson jodi a, se yon leson espesyal ki vrèman gen anpil leson pou nou kapab aprann. Tit leson an se Temwanyaj Pòl sou ministè li. An nou repete aprè mwen, tit leson an, Temwanyaj Pòl sou ministè li. Lekti leson an. Nou jwenn lekti leson an se nan Travay 20, vèsè 13 rive nan vèsè 38. Repete aprè m. Nou jwenn lekti leson an nan Travay 20, vèsè 13 rive nan vèsè 38. Se sa. Good job. Bon travay. Tèks dò a. Nou jwenn tèks dò a se nan Tit chapit 2 vèsè 12. Men sa l di, Favè Bondye a mande nou pou nou kite tout move lanvi ki nan lemonn, pou nou ka mennen yon lòt lavi ki kontwole, ki dwat, ki devwe pou Bondye. Alelouya! Waw! Se pa ti tèks dò non. Ebyen, an nou repete aprè mwen. An nou repete aprè mwen. Nou jwenn tèks dò a, se nan Tit, chapit 2, vèsè 12. Favè Bondye a mande pou nou kite tout move lanvi ki nan lemonn, pou nou ka mennen yon lòt lavi ki kontwole, ki dwat, ki devwe pou Bondye. Trè byen, m espere ke w ap pratike li, w ap metrize li, e sa l ap ede w pou w kapab konprann leson an, disans pou dimanch leve, paske nou ba ou leson an byen bonè. E w ap gentan jwenn chans pou w kapab pratike e pou w kapab pèmèt ke klas ou a reyisi. Nou genyen premye pwen leson. Premye pwen leson an se Pòl te bay yon egzanp pèsonèl. An nou repete aprè m, premye pwen leson an, Pòl te bay yon egzanp pèsonèl. Trè byen, se sa. Good job. An nou wè mentnan dezyèm pwen leson an. Dezyèm pwen leson an se Pòl preche tout plan travay Bondye a. Waww! E pa ti ti pwen leson an li la. Tout wi. Tout plan travay Bondye a wi. Se pa jwèt. An nou repete aprè m non. Dezyèm pwen leson an, Pòl preche tout plan travay Bondye a. Epi nou genyen twazyèm e dènye pwen leson an, Pòl egzòte ansèyman yo. An nou repete aprè mwen, Twazyèm e dènye pwen leson an, Pòl egzòte ansyen yo. Ok Pòl egzòte ansyen yo. An nou repete l yon dènye fwa avè m. Pòl egzòte ansyen yo. Pa bliye sa se twazyèm e dènye pwen leson an. Si yo ta mande w konbyen pwen leson an genyen, ou dwe sonje klè pou di se twa pwen. Premye pwen an se Pòl te bay yon egzanp pèsonèl. Dezyèm pwen an, Pòl preche tout plan travay Bondye a. Twazyèm pwen an, Pòl egzòte ansyen yo. Waw! Aleluya, glwa a Dye. Kounye a, nou pral rantre nan entwodiksyon leson an otomatikman. On y va! Leson nou jodi a ap santre sou kèk ensidan ki te mete fen nan twazyèm vwayaj misyonè lapot Pòl la. N ap pale sou rezime travay li Pòl te bay ansyen Efèz yo nan Milè sou wout li pou ale Jerizalèm. Travay Pòl te fè Efèz rete yon gwo moso nan istwa legliz primitiv la. Kisa ki gen priyorite pou nou nan sèvis kretyen an? Kisa ki manke anpil nan sèvis majorite kretyen ap rann nan lèv Bondye? Ki temwanyaj nou dwe bay nan sèvis n ap fè nan non Kris la? Hee! Gen gwo kesyon la wi. Gen gwo kesyon la. Konprann? Premye sa nou kapab obsève nan entwodiksyon leson an, nou dwe obsève klè ke li pale sou rezime Pòl te bay ansyen Efèz yo nan Milè sou wout li pou ale Jerizalèm. Travay Pòl te fè Efèz rete yon gwo moso nan istwa legliz primitiv la. Ou wè sa k pase la a? Apot Pòl pa rive Efèz epi l chita nan jwèt domino avèk lòt moun oubyen rantre nan vye diskisyon politik oubyen nan diskisyon foutbòl. Non, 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 non. Li rantre l ap preche levanjil. Pa di yon moun E petèt yon lè ou pa ka pale de peyi w oubyen de yon spò, nou pa pral di w sa se peche. Non, paske gen moun, laplipa ayisyen, yo mete tout bagay o peche. Bon, m bon yon kreyòl melanje ak yon franse. Spò se peche. Si w fè yon ti pale de peyi w, se peche. Non, e pa vre. Danyèl se te yon gwo politisyen l te ye. Danyèl, si m pa twonpe mwen, pase anviwon 3 ou 4 gouvènman Babilòn. Sa vle di Danyèl se te yon fen politisyen, li te konn sa k rele lapolitik trè byen. Men, li pa t janm neglije lapawòl. Li pa t janm mete Labib de kote malgre l te gen yon wòl ki te trè elve, alò byenke se Bondye ki leve l tou wi, ou konprann. Men, pandan l t ap travay nan gouvèneman sa yo, li pa t janm, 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 janm mete Labib de kote. Si w ta swiv nan Danyèl chapit 9, w ap wè Danyèl al fè yon rechèch nan liv Jeremi sou pwofesi ke Bondye te bay. Jeremi, li te di l pèp la ap pase 70 an nan kaptivite o Babilòn. E lè Danyèl wè 70 an prèske rive, e l poko wè wout a sòti kòman pèp la prale, Danyèl al fè yon rechèch nan liv Jeremi. Lè w li Danyèl chapit 9, premye sa w ap wè Danyèl fè, se lekti l al li. L al li pwofesi Jeremi an. Anpi l al priye Bondye pou Bondye montre l kòman deplasman an pral fèt. W ap wè nan menm Danyèl 9 sa a, non sèlman Bondye revele Danyèl kilè pèp la ap deplase, li tou bay Danyèl kilè tout sa k pral pase nan mond lan. Kilè Jezi ap vini, kilè Mesi a ap vini, l ap mouri, l ap resisite, li tou bay kilè legliz pral anlve. Èske nou konprann? Kilè antikris ap retounen e kilè mond la ap fini? Se pa yon chapit ki piti non, Danyèl chapit 9. M ta konseye w al li l pou w wè. Donk, la a nou wè apot Pòl rive ann Efèz, monchè, li mete levanjil atè. E levanjil li te preche a, levanjil li te ansenye a, pèmèt ke apot Pòl te kite yon gwo moso nan istwa legliz primitiv. Nan istwa, wi. Pa jwèt non. nan istwa legliz Bondye. Sa vle di, nenpòt kote nou rive, sa nou dwe mete an premye pozisyon se levanjil, la parole de Dieu. Konprann? Apre sa, tout lòt yo ka vini kòm degi. Men la parole de Dieu dwe priyorite nou. Se konsa mwen menm m wè li. Epi nou gen plizyè kesyon la. Premye kesyon li di, kisa ki gen priyorite pou nou nan sèvis kretyen an? Sa se nan entwodiksyon leson an nou ye, e pa kesyon final yo non. Ok? Donk, kisa ki gen priyorite pou nou nan sèvis kretyen an? Nan sèvis n ap fè pou Bondye, sèvis w ap fè pou Lesenyè nan tanp lan, kisa ki priyorite pou ou? Gen moun priyorite l se fè sa l ap fè a kòm yon star pou l fè moun wè ke l ap fè. Depi yo pa site non l, li fache, li boude. Depi w se yon moun konsa, ou gentan jwenn glwa sou tè a deja, ou pap jwenn rekonpans nan syèl la. Ha! Sa se yon bagay nou bezwen klè de li wi. Gen diferans antre sove e jwenn kouwòn. Yon moun ka sove, li pa jwenn kouwòn. Moun nan ka sove, li pa jwenn rekonpans. Sali, sali an li gratwi. Ok? Sali an li gratwi. Men pou w jwenn kouwòn nan men Bondye fò w travay pou sa. Sa fò wi sa m di nou la trè enpòtan. Gen anpil moun se sèlman yo leve al legliz. Chita yo leve men adore ok w ap travay pou sali w ka rete fèm. Men gen moun ki anpil nan moun sa yo souvan yo pa travay pou kouwòn. Kòman w travay pou kouwòn? Lè w parèt legliz la w wè legliz la sal, ou pa bezwen moun ki di w pran yon bale pou bale, ou bale, ou ranje chèz yo, òganize yo, w ap travay pou kouwòn. Lè w al evanjelize yon moun, ou ba yon moun yon bwochi, eksetera, w ap travay pou kouwòn. Sa m ap fè la, m ap ansenye nou Labib atravè leson dominikal la, m ap travay pou kouwòn. Ou menm ki pran l ou pataje l avèk yon lòt moun pou l ka tande mesaj la, w ap travay pou kouwòn. E monitè, monitris k ap travay nan chak klas leson dominikal yo, y ap travay pou kouwòn. Èske nou konprann? Sekretè yo, trezorye klas yo, chak moun gen yon bagay l ap fè, y ap travay pou kouwòn. Frè, sè nou yo k ap travay pou prepare leson dominikal la chak ane pou yo ban nou, ann Ayiti, m toujou felisite yo, m voye yon gwo salitasyon pou yo, y ap travay pou kouwòn. Se sa travay pou kouwòn nan. Donk, ou menm ki chita legliz ou p ap fè ni A ni B ni C, ou p ap fè anyen, epi tout jounen ou vle pou y ap site non w sou chèk w ap bay, ou p ap jwenn rekonpans. Dezyèm kesyon nou jwenn yo poze nou se kisa ki manke anpil nan sèvis majorite kretyen ap rann nan lèv Bondye? Kisa ki manke? Manke anpil bagay. Gen yon bann moun jodi a k ap travay, se pou glwa y ap travay, e pa pou la glwa de Dye, yo p ap travay pou sove nanm, men y ap fè diskisyon, kiyès ki gen pi gwo legliz, kiyès ki gen tabènak ki pi byen konstwi, kiyès ki. Yon bann similak. Ou wè k ap fèt jodi a, yon bann tolalito, diskisyon pou bagay ki p ap itil anyen. Donk, w ap mande moun sa yo kisa y ap fè la? Èske se levanjil Kris la y ap preche? Manke anpil bagay, manke anpil bagay. Sitou nan levanjil e nou genyen n ap preche ann Ayiti a. Twazyèm kesyon se ki temwanyaj nou dwe bay nan sèvis n ap wè nan non Kris la? Ki temwanyaj nou dwe bay? Nou ta dwe bay bon temwanyaj. Temwanyaj nou sèlman ta dwe fè moun vin a larepantans san nou pa ta menm bezwen ouvè bouch nou, men malerèzman, Anpil fwa, eskandal ou tande k ap pase nan mitan legliz yo, ou konn di, Waw, sa bagay sa ye mezanmi? Kounye w wè litij k ap fèt, pastè ap tire sou pastè, se pou dim, pou sesi. Vye bagay sa, moun tankou moun yo panse se levanjil la y ap defann, poutan se satan k ap itilize yo. Vye diskisyon nan rezo. Bagay moun ki dèyè piblik, moun ki dèyè moun. Dèyè views. Konprann? Donk, mwen konseye nou moun sa yo pa pran tan, pa pèdi tan tande yo, paske nou p ap aprann anyen nan diskisyon y ap fè a. Nan wòch yonn ap choute sou lòt la, nou p ap jwenn anyen de vi, nou p ap jwenn anyen pou nou grandi ladan. Donk, nou wè kesyon sa yo nan entwodiksyon an vrèman enpòtan. Yo gen anpil bagay e anpil leson ke nou ta dwe aprann nan yo. N ap kontinye avèk premye pwen leson an ki di, Pòl te bay yon egzanp pèsonèl. Pòl te bay yon egzanp pèsonèl. Sa se premye pwen leson an. Pòl te fè reyini ansyen legliz Efèz yo pou fè yo sonje ki lavi li te mennen lè li te nan mitan yo. Depi menm jou li te rive, li t ap sèvi Senyè a nan imilite. Tande sa byen wi. Dlo te toujou ap koule nan je l pou nanm moun yo ki pa t ko sove. Lavi li te toujou menase akoz konplo Jwif yo. Sa ki te pi rèd ankò, li te bezwen travay di pou pran swen tèt li. Tande sa byen wi, mwen renmen sa anpil. Pòl travay di pou l pran swen tèt li. Pòl pa t janm sonje pou leve tèt li, men li te senpleman di ke lavi chak kretyen ta dwe yon egzanp ak yon temwanyaj paske yon jou nou va kanpe devan Lesenyè Jezi. Nou va bezwen rann kont pou tout sa nou te fè. Nou dwe gen dezi pou pataje avèk lòt yo levanjil la. Si nou konnen lòt moun yo san Bondye ak san esperans, menase pou yo separe ak Bondye pou tout letènite, sa dwe kontrenn nou pou nou ensiste pou yo aksepte Kris. Jezi te vini nan lemonn pou chache epi sove sa yo ki te pèdi. Nou menm kòm disip Kris, nou dwe ale kay an kay, moun ak moun pou nou jwenn sa yo ki pèdi. Si pwochen nou yo ap mouri nan peche, san Kris, nou dwe wont pou rele Kris Senyè nou. Waw! Tande yon bagay mesye, sa fò wi. Si pwochen nou yo ap mouri nan peche san Kris, nou menm nou ta dwe wont pou n ap rele Jezi Senyè nou. Hum! Sa se yon travay evanjelizasyon wi. Kòman travay evanjelizasyon ye bò kote w? Nan asanble kote w ap mache, kite yon mesaj pou mwen anba leson dominikal la, di m kòman evanjelizasyon ye nan asanble kote w ap pèsevere a. Di m sa. Paske leson sa a, pwen sa a l baze sou evanjelizasyon. Nou dwe sòti pou n al chache moun k ap sove yo. E nou jwenn de tip de evanjelizasyon, evanjelizasyon dè mas epi evanjelizasyon pèsonèl. Evanjelizasyon dè mas se lè nou sòti an gwoup, legliz la sòti, epi n al chèche nanm pou Kris. Men evanjelizasyon pèsonèl la, se ou menm menm ki fè l san w pa bezwen yon moun ki ap pouse w pou fè l. Ha! E la m pral rive sou ou wi la. Si nan asanble kote w mache, pa ta gen evanjelizasyon dè mas oubyen evanjelizasyon an ta frèt, ebyen ou menm ou kapab fè evanjelizasyon pèsonèl paske ou gen pou al rann kont Bondye pou sa. Chak moun gen pou al rann kont Bondye pou sa. Ok. Chak moun gen pou al rann Bondye kont pou sa. Donk frè m sè m yo, an nou fè efò, epi konsa, pou sa kapab yon reyisi pou nou. An nou kontinye. Dezyèm pwen leson. Dezyèm pwen leson an di Pòl preche tout plan travay Bondye a. Pòl preche tout plan travay Bondye a. Ok. Dezyèm aspè nan ministè Pòl se temwanyaj fidèl li t ap rann de laverite de laverite levanjil la. Li pa t kache okenn verite ki te pwofitab pou zanmi li yo, san li pa t pè reyalite jijman Bondye pou peche yo. Bi mesaj la se te repantans. Alelouya! Sonje bi mesaj la wi, repantans anvè Bondye ak lafwa nan Jezikri. Repantans ak lafwa enseparab. Fòk yon moun regrèt peche li pou li kapab kite l. Fòk ou gen lafwa nan Kris ki te mouri pou peche nou yo epi ki sèl kapab sovè nou. Pòl pa t janm manke fè travay li lajounen kou lannuit pou anonse bon nouvèl la. Ki mesaj nou konn bay zanmi nou yo? Ki mesaj nou konn bay zanmi nou yo? Èske nou gentan aprann mesaj levanjil la pou nou ka eksplike chemen sali a bay lòt yo? Se pou nou pa janm rive bouke pou etidye pawòl Bondye a, pou nou kapab konprann tout plan travay Bondye a pou nou ka eksplike l bay lòt yo. Wè! Se pou nou pa neglije aprann travay Senyè a. Nou wè bi mesaj Pòl se te repantans. Repantans. Lè n al nan evanjelizasyon, se pa nan diskisyon relijyon n ale, al di se advantis ki pi bon, se pwotestan ki pi bon, se batis ki pi bon. E pa sa nou ye. Konprann? Lè n al nan evanjelizasyon, se repantans n al preche, n al ansenye moun yo sou Jezi, n al ansenye moun yo sou sali. Ok. Lè w al evanjelize, ou pa non sèlman al bay moun nan jijman, men w al pale moun nan de gen yon Jezi ki te mouri, gen Jezi ki te mouri pou li. Alò, pa gen yon non. Se yon sèl Jezi. Gen Jezi te mouri pou li, e li bay vi l pou li, e li prè pou l kapab sove l. Konprann? Evanjelizasyon se ramne moun yo a la repantans. Se pale moun yo de l'amour de Dieu, la grandeur de Dieu, la miséricorde de Dieu. Donk, nou espere ke n ap pran leson e sa klè, mesaj sa a, leson dominikal la voye ban nou an, pou nou kapab chache nanm pou Kris la, pou nou kapab sòti an evanjelizasyon, pou nou ka preche lòt moun Bondye Kris pa lwen pou l retounen. Twazyèm e dènye pwen leson an ki di nou, Pòl egzòte ansyen yo. Ok? Pòl egzòte ansyen yo. Pòl te rele ansyen legliz Efèz yo avèk yon kè pastè. Li te mande ansyen yo pou yo fidèl nan responsabilite yo kòm bèje twoupo yo. Sa vle di ke yo pa dwe pran responsabilite yo an jwèt. Yo bezwen pran gad ak yo menm pou yo pa bay move egzanp. Yo dwe sonje tou se Sentespri a ki te chwazi yo pou yo dirije legliz la. Ok. Petit a, Wòl yon ansyen nan legliz la. Lè nou pale sou ansyen se moun ki gen responsabilite nan legliz Kris la. Ansyen, soulinye sa wi, ay souvan nou panse ansyen an se moun ki pi aje a, ay nan kontèks sa nou wè moun yo konn fè nan anpil legliz ayisyen, ayisyèn. Donk, moun ki pi aje a, se li menm yo konsidere pou ansyen. Non, ansyen an se moun ki gen responsabilite. Depi w gen responsabilite nan asanble a, ou fè pati ansyen legliz. Ok? Wòl ansyen sa yo se nouri legliz la, bay tout kalite bon manje pou legliz la kapab grandi nan tout sans. Sa vle di, yo dwe veye sou doktrin. Yo dwe veye sou doktrin legliz la. Pòl te avèti ansyen yo sou danje ki kapab parèt anfas yo nan legliz la. Gen anpil chen mawon, tande sa byen wi, k ap enfiltre nan legliz la avèk riz, k ap chache divize twoupo a. Yo va jwenn anpil nonm enfidèl, epi Satan ap sèvi ak yo pou gaye twoupo a. Pòl te avèti ansyen yo ke yo pa dwe janm bouke. nan ansèyman ak avètisman pou kenbe chak kretyen nan sèvis Kris la. Apre sa, li te rekòmande yo bay Bondye, li te rekòmande yo bay Bondye nan lapriyè. Oke, wi a, li te rekòmande yo bay Bondye nan lapriyè. B. Pòl pran tèt li kòm egzanp nan travay Senyè a. Pòl te fini pou fè yo wè jan sèvis Kris la, li pa t menm wè tèt li, se pa dèyè bagay materyèl li t ap kouri paske li te travay di ak men l yo pou okipe tèt li, pou l te yon bon egzanp pou legliz Kris la. Men, anpil dirijan jodi a, si legliz la pa gen byen materyèl yo pa pral ladan l. N ap mande èske dirijan sa yo se levanjil y ap preche? Alò, li te fè dirijan sa yo sonje ke gen plis bonè pou nou bay pase pou nou resevwa. Sèvis Kris la toujou mande renonsman dèyè materyèl vini aprè. Travay Bondye a mande pou nou goumen jouk sa kaba. Waw! Dènye pwen leson sa a, li malouk anpil wi papa. E li move, li move wi. Nou wè la, apot la rele ansyen yo, li egzòte yo pou yo pridan avèk moun, fo moun k ap fofile nan mitan legliz la. Se pa tout moun ou wè ki gen bib nan men l, kòl nan kou l, paske l ap preche pou konn se yon bon kretyen li ye. Gen moun ki anndan legliz, se sèl pou divize legliz la, la divizyon. Satan itilize l menm pou divize legliz. E yo gen tout non, yo gen non evanjelis, yo gen non apot, yo gen yon bann non. Yo gen yon bann non, yo la sèlman pou yo divize. Yo gen tout teknik, yo konn tout taktik pou divize legliz. Pou chire legliz an de, pou fann legliz an de. Konprann? E w ap wè souvan evanjelis sa yo, evanjelis sa yo depi yo parèt nan yon asanble, sèl sa y ap fè se choute sou pastè, choute sou dyak, choute sou evanjelis legliz la, choute sou manm legliz, sèl sa yo. Ou pa tande yon mesaj de nouriti ki pou nouri nanm. Donk fòk nou veye moun sa yo, paske Satan mete yo la menm pou divize legliz. Yo konnen byen yo pa pral nan syèl, yo konnen byen se menm wout y ap fè ak Satan. Men y ap travay pou Satan. Donk nou menm fòk nou trè pridan, fòk nou pridan. E nou wè, Pòl egzòte ansyen yo tou pou yo veye sou doktrin sa yo, veye sou moun sa yo. Ann pote atantif sou yo. Se sa k fè, yon pastè k ap jere legliz, fòk ou trè pridan. E pa tout nenpòt moun ki parèt li di w se evanjelis li ye epi pou w lage legliz la ba li. Non! E pa tout moun ki di a nou gen yon volim apot k ap devlope ann Ayiti. Sèlman apot sou rezo. Donk fòk nou trè pridan avèk yo. Anpil nèg sa yo se legliz y ap fann, legliz y ap kraze. M pa di pa genyen k ap lite, m pa di pa genyen ki vrè sèvitè de Dye. Genyen. Men gen anpil nan yo fòk nou trè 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 pridan. Fòk nou konnen mo de vi yo, kòman y ap viv nan asanble kote yo mache, kote yo pèsevere. Yon apot pa ka di ou pa gen yon asanble kote ou pèsevere. Ou gon pastè ki sou tèt ou. Ke m tande apot yo di apot pi gran pase pastè men apot la fò l gon asanble ke l pèsevere. On evanjelis pa ka pa gon asanble kote l mache. Fò l gon asanble kote l pèsevere. E avan nou ba l preche nan asanble ke n ap dirije chè pastè yo, fòk nou mennen ankèt nan asanble kote l mache a, kòman konpòtman l ye, èske se yon moun ki soumèt, èske se yon moun ki respekte lidè l, pastè l, èske se yon moun ki anba sanksyon. Anpil fwa konn wè moun nan parèt avèk gwo vwa, gwo palto l sou li, epi l anba sanksyon. Konprann? Donk, fòk nou trè veyatif. Se sa apot la t ap di ansyen yo la. Fòk nou veye. Paske yo anpil e yo ka fofile nan mitan nou. Trè fasil pou fofile. Paske langaj yo dous tankou siwo myèl. Men se lè yo rive nan gòj ou, w ap wè yo amè tankou, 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 tankou lalwa. Yo amè tankou fyèl. Donk, fòk nou pridan, fòk nou veyatif. Paske, Satan ap travay ansanm avèk yo. Epi nou wè li ba yon mesaj tou pou lidè legliz yo, pou ansyen yo, pou yo pa twò fokis sou lajan. Konprann? Pa fokis sou lajan, pa met lajan an premye pozisyon. Ann wè nanm an premye pozisyon. Ann wè pou nou sove nanm pou Bondye an premye pozisyon. Epi apre sa, Bondye ap fè tout bagay vini kòm degi. Ok? E konklizyon leson an. Leson jodi a t ap anseye nou sou temwayaj lapot Pòl nan ministè li. Li te bay bon egzanp pèsonèl nan travay li t ap fè pou Senyè a pandan li t ap preche tout plan travay Bondye a, li pa t neglije egzòte ansyen parèy li yo pou yo te ranpli byen ministè yo, pou yo te yon bon egzanp pou twoupo a pandan l ap nouri legliz la ak bon manje ki soti nan pawòl Bondye, pou li kapab grandi nan tout sans. Yo pa dwe motive pou fè lajan, pou y ap kouri dèyè byen materyèl, men yo dwe sèvi Bondye ak dezenteresman, paske Bondye ki rele yo a ap pran swen yo. Chak kretyen kapab sèvi Kris pandan l ap fè travay li avèk fonksyon nan non Kris la. Poutan, l ap toujou sezi okazyon pou nanm temwanyaj pou Senyè a. Pou rann, e pa pou nanm non, pou rann temwanyaj pou Senyè a. Men anpil fason ou kapab rann temwanyaj, ankourajman, ede yon moun abandone yon vye abitid, bay moun ki grangou manje, vizite yon moun ki izole, akeyi etranje yo epi fè tout bagay nan bi pou onore Kris la. Sa e, tout sa yo se metòd, se fason e nou kapab itilize pou nou e kapab pou nou kapab ede lòt moun vini a la repantans. Donk, nou kwè leson sa a gen anpil mesaj ladan l wi pou nou, anpil mesaj, mesaj ekstra, ekstra, ekstraòdinè. Ok? Mentnan nou pral pase nan devwa yo ki se kesyon yo. Ok, nou pral wè kesyon yo. On y va. Premye kesyon nou genyen se, ki rekòmandasyon apot Pòl te fè ansyen yo? Ki rekòmandasyon apot Pòl te fè ansyen yo? Ann wè repons lan. Pòl te fè reyinyon ansyen legliz Efèz yo pou fè yo sonje ki lavi li te mennen li te nan mitan yo, lè li te nan mitan yo. Ok? Lè li te nan mitan yo. Ok? Dezyèm kesyon. Alò, menm premye kesyon tou, alò sa son yon premye repons, la nou te jwenn de repons. Nou kapab, li kapab sa tou, pou premye kesyon an, wi, li kapab sa tou, li kapab. Pòl te rele ansyen legliz Efèz yo avèk yon kè pastè, li te mande ansyen yo pou yo fidèl nan responsabilite yo kòm bèje twoupo yo. Li kapab premye a, li kapab sa nou di w la, nou fin di w la. Ok? Sa di premye kesyon an, nou gen, nou chwazi, nou gen de repons ki kapab li menm. Dezyèm kesyon, kilès ki te chwazi dirijan yo pou dirije legliz la? Repons la se Sentespri a. Ok? Sentespri a. Twazyèm kesyon, ki wòl yon dirijan nan legliz la? Ki wòl yon dirijan nan legliz la? Repons lan se, wòl ansyen sa yo se nouri legliz la, bay tout kalite bon manje pou legliz la kapab grandi nan tout sans. Ok? Katriyèm kesyon, ki gwo danje Pòl te avèti ansyen yo ki va rantre nan legliz la? E repons lan se, gen anpil chen mawon k ap enfiltre nan legliz la avèk riz k ap chache divize twoupo a. Ok? Ok, se repons nou sa. Senkyèm kesyon, konplete. Pòl te avèti ansyen yo pou yo pa janm bouke nan ansèyman ak avètisman pou kenbe chak kretyen nan sèvis Kris la. Ok. Sizyèm kesyon, Kòman Pòl t ap mennen lavi li nan Efèz? Sizyèm kesyon, tcheke repons lan. Repons lan se, lavi li te toujou menase akoz konplo Jwif yo. Ok. Lavi li te toujou menase akoz konplo Jwif yo. Sa se yon premye kesyon posibilite. Konsa tou, li kapab Pòl t ap mennen yon lavi ki san repwòch. Ok. E dezyèm posibilite. Setyèm kesyon, Èske yon legliz ki pa gen byen materyèl bezwen yon ouvriye pou travay avèk kretyen yo? Repons lan se wi. Kit legliz la gen byen materyèl, kit li pa genyen, li bezwen yon ouvriye ki pou travay avè l. Uityèm kesyon, Bay yon rezime lavi lapot Pòl nan Efèz. 8. Pòl te vini pou fè yo wè nan Kris, nan sèvis Kris la. Li pa t mennen, li pa t menm wè tèt li, se pa dèyè bagay materyèl li t ap kouri, paske li te travay di ak men l yo, ak men l yo pou okipe tèt li pou l te yon bon egzanp pou legliz Kris la. Wè, repons lan ti jan long wi, men, bon, bat pou nou kapte. Ban m reprann pou nou ankò. Se uityèm kesyon. Pòl te fini pou fè yo wè nan sèvis Kris la, li pa t menm wè tèt li, se pa dèyè bagay materyèl li t ap kouri, paske li te travay di ak men l yo pou okipe tèt li, pou l te yon bon egzanp pou legliz Kris la. Se uityèm kesyon. Nevyèm kesyon. An reyalite, chak kretyen ta dwe yon. An reyalite, chak kretyen ta dwe yon egzanp ak yon temwanyaj. Se repons lan sa. Yon egzanp ak yon temwanyaj paske nou dwe rann tout bay Senyè a. Ok? Se yon kesyon pou konplete. Sa n ap konplete a se egzanp ak temwanyaj. Dizyèm kesyon, Ki sistèm evanjelizasyon legliz yo dwe mete an pratik? Ok, dizyèm kesyon, Ki sistèm evanjelizasyon legliz yo dwe mete an pratik? Repons lan se ankourajman, ede yon moun abandone yon vye abitid, bay moun ki grangou manje, vizite yon moun ki izole, akeyi etranje yo epi fè tout bagay nan bi pou onore Kris la. Mwen kwè tip de evanjelizasyon sa li vrèman efikas. Onzyèm kesyon, ki bi mesaj lapot Pòl? Ki bi mesaj lapot Pòl? Repons lan se bi mesaj la se te repantans anvè Bondye ak lafwa nan Jezikri. Douzyèm e dènye kesyon, ki sijè mesaj Pòl t ap preche? Sa m kite l pou nou, n ap kite repons lan pou mwen anba videyo a. Ok? Kesyon an se, ki sijè mesaj Pòl t ap preche? Kite repons lan pou mwen anba videyo a, pou n kapab wè ke nou fè yon ti travay tou. Ebyen nou kwè se la nou rete avèk leson dominikal la, donk n ap di w ke le Senyè kapab beni w, ke gras Bondye kapab kouvri w, ke Sentespri anvayi lavi w, rete domine nan lavi w pou tout tan. Pa bliye se toujou frè w Jean Luckson epi pa bliye nou pa sèlman gen leson dominikal la, nou genyen kou teyoloji, nou genyen mizik la ap monte, gen mesaj, etid biblik e dotre choz. Donk, nou mande w va konekte ansanm avèk nou la, e ede travay la grandi, pataje l avèk yon fanmi w, yon zanmi w ki renmen travay sa yo ke n ap fè a, e konsa gras Senyè a li menm l ap vide sou nou d'une façon surnaturelle. Que le Seigneur béni w, ke gras Bondye kouvri w. Soyez richement bénis dans le nom de Jésus notre Sauveur. Amen, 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 amen.